Salut! Se Sophie e Ponpon ki retounen ankò. Videyo sa nou pral fè a, e nou prale chante. Ok, yes. Nou prale chante pou RFFL. Nou pral di sa RFFL reprezante pou nou. Nan yon ti chante pa tèlman long. Nan kèlke segonn. Oh, kèlke minit. Ok, kèlke minit. Epi, èske ap gen jij? Piblik la k ap jij la. Piblik la, se nou menm ki jij. Nou pral wè kiyès ki pi byen chante, kiyès ki gen pi bèl vwa, pou di ki atis ki pi byen pèfòme. Kiyès, sa m ta di, pawòl yo pi bèl, pawòl yo pi rive sou nou. Nou pral kòmanse. Fanatik RFFL, fanatik Sophie, fanatik Ponpon, vin kòmante pou atis nou an. Jodi a mwen a Sophie atis, ok? Donk, Non, mwen m te deja atis deja. Ah, ok, mwen men jodi a m atis la, nan chante RFFL la. Ok. Nou pral kòmanse. W ap kòmanse avan. Non, ou menm k ap kòmanse. Non, ou mèt kòmanse avan. Cheri, ou mèt kòmanse avan, talè e mwen ki te kòmanse. Ok. Sa fè katran depi nou makònen, pèsonn pa ka separe n, paske nou soude. Ou mete m nan kont avèk mari m pou ou. Ah, e konsa? Paske m te vle manje l lè m konekte avè w. Tou pa w! Eh, eh, eh. Tès 1, 2. Tès 1, 2, 1, 2. Tès 1, 2. RFFL cheri, ou ki met lajwa nan kè m. Avèk ou, telefòn mwen pa ka ret atè. RFFL my love, ou ban m fanmi, ou ban m zanmi. Men kounye a m pa ka ale, nou soude. R. Real. F. Friends. F. For. L. Life. RFFL cheri, I love you.